Kyèt. Depi maten m chita la menn. Fò m antre lakay mwen apa. Paske mwen deyò a pa gen anyen menn. Menm yon vye zanmi m pa gen pou m pale menn. Shit. Ban m fè yon kouzin la toujou, m pa konn si m pa jwenn nèg pou m pale. Wi menn. Kouzen a gen. Oh! Blofè sa gen menm. Ou fè m sezi papa. Sa pase la? Dat m pa wè w non menn. Ah, ou konnen nou se mesye, nou poze menn. Sa pase la? Ah, ou konnen nou poze menn, n ap swiv, ou konnen vye peyi mizè. Mizè k ap kraze n. Se sa wi frè. Bon, kote la fin di mond sa, yo. Pa konnen mwen te menn, mwen menm nan la fin di mond lan m ye menn. Pa sèl ou menm non menn. Pa sèl ou menm non. Apre sa menm, kòman manmi an ye menm? Ah, ou konnen manmi an la frè m. Ti chè diri 20 dola. Yo rèd wi frè. Yo, antouka, yo, kòman sò la ye menm? Ah, bon. Manzè la ye menm. Manzè la. Okontrè, yon ti kòb m pral voye pou li la, pou nan m ap fè li a la. M te di m ta pral antre. Genlè apre sa m ap tou ale pou m al. Wi menn, okontrè menn. Men ti kòb sa m gen la m pral voye li pou nou kay ba li menn. Pou l regle bagay lekòl li menn. Men fò w fè sa menn, paske bagay yo pa dous menm menn. Konprann menn, paske si w pa voye kòb la ba li, lekòl la p ap ka peye menn. Wi menn. Yeah menn. Antouka menn, yo, kòm m p ap ka rete menn, nou pral, bagay pral pase pa mon kach menn pou voye kòb pou sò la menn. M pral lage menn, m pral regle yon bagay pi wo a la menn. Anben pa gen cho non bòdè. Ok baz. M ale wi. Yo, n ap ale menn. Ou pa toujou kòl mwen. Oh la, oh la, oh la. Ok. Frè, nèg bay nèg la. No, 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 no. Bay nèg la non. Mwen fè bagay la. Pou n pa fè zanmi konfyans wi mesye. An mesye, pran lajan nan ti telefòn nan. Kounya sa m pral fè la, Jezi wi.